Drip sou drip, sa k gen la? Si w fenk tonbe sou chanèl sa, nou swete w byenvini sou Def Prodz. Si sou le plan ekonomik Ayiti fè pati peyi du tiers monde, men pa sou le plan kiltirèl. Paske an Ayiti nou chaje avèk bèl bagay, sitou atis. Se sa k fè jodi a nou pote yon videyo ki vrèman enteresan pou ou, kote nou pral prezante w 4 pi gwo lejand ou ankò 4 pi gwo sipèsta nan mizik ayisyèn nan. M byen di, m pa di mizisyen, m di sipèsta. Ok, ou konnen lè w di sipèsta se yon moun ki gen yon grand enfliyans sou piblik la, se yon moun ki make jenès epòk li t ap evolye a. Donk, nou pa ka pale de sipèsta, nou pa ka pa site non moun sa yo tankou Mikaben, lè w pran Izolan, tankou w pran Tony Mix, ou pran Richie, pou m site sa yo sèlman paske m pa site non tout. Men te gen 4 m seleksyone ki te vrèman gen yon enfliyans enòm, swa nan fason yo te konn pale, sa yo te konn ap di, jan yo te konn abiye, yow, se te vrèman bèl bagay. E donk ou menm nou envite w abòne a chanèl lan san n pa pèdi tan n pase nan videyo a. E pa bliye ou ka kite yon kòmantè pou di nou sa w panse. An katriyèm pozisyon nou gen Wendyy. Misye gen yon grand enfliyans sou lajenès ou konprann, sitou avèk bagay gwo bout skinny bagay sa yo, misye vrèman. TMG motherfucker, wi se Wendyy ki la. Bon kisa pou m fè ankò, hein, kisa pou m fè toujou la? Ou fè pyè, ou peye, ou bòykote, m toujou la. Ah, sispann ti plede, ba yo vag men. Nou pap pèdi tan, pa gen vwa pou nou, ba yo vag men. An twazyèm pozisyon nou mete King Kino. Si w se yon jèn menm jan avè m ki nan ventèn, ou ka pa t konn atis sa. Men m ka di w, pami tout ankèt mwen mennen, se t on gran atis ki te gon style anpil djètlimenn nan epòk pa l la te konn ap imite l. Epi an dezyèm pozisyon nou mete Koupe Kloure ou konprann, jèn kou vye toujou renmen atis sa. Epi an premye pozisyon, m panse pa gen kontestasyon nan sa, se vrèman yon mega star ayisyèn, se yon de tou lè tan, ok. Epi se yon atis m renmen anpil tou pèsonèlman, se Gracia Delva. Whatever you said I am, yes I am. Ok, nou remèsye w e nou envite w pataje epi abòne pou w ka rete okouran a tout dènye videyo nou yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo. Drip sou drip.